Se enfòmasyon sa nou bezwen. Wi, li mwen. E Tu peux donner du pain, s'il te plaît? Pain. Ale non, l ap ba w pen. Ale, non, Jojo. Tu peux pas. Tu peux pas, maman. Vas-y. E mèsi. M konnen tout moun ki vrèman renmen m. Antèman, yo te gentan di nou sa deja, se samdi 21 oktòb nan legliz Sen Pyè lan, nan aprèmidi. So, moun k ap rele yo, m pa ka reponn apèl nou, m pa ka pale vrèman, ok? E li pa yon buzz. Li pa yon buzz. E si nou te konn Jimmy, m pa t gen moun ki te malad ki te pou mouri. E I don't know, m pa wè, m pa konnen. Se jis tou senpleman, non, m p ap kriye. Jis tou senpleman, sa nou dwe konnen, se sa. Ok. Yeah. M te, tankou jan m te anonse, k ap gen yon live k ap fèt sou paj li an. E moun ki kontwole paj li an, mwen poko jwenn avèk li. Ok. E mèsi bokou. Ben, se pa grav. Mwen konnen yon sèl sa m ka di nou. Sa nou vle kwè. Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux quoi? Ba l telefòn nan. Ba l yon lòt telefòn. C'est bon. Yon sèl sa m ka di. E m pa menm wè mo pou m di. E jan zanmi m nan t ap pale a, se tankou yon sè pou mwen, li te vini pou l vin sipòte m. Mwen, m pa konnen, m pa konnen. Wi, se konfime. E m pa konn wè, m pa konnen si nou. Yon moun ki te konn Jimmy vrèman, nou pa t konn wè Jimmy. Yon moun ki te konnen Jimmy vrèman, nou mèt wè Jimmy ap sòti yon mizik, li pa t konn, li pa t konn, ay, kòman m te ka di sa? Li pa t konn nan fè buzz. Men, se jis tou senpleman, Jimmy te ka sou Facebook pou l fè nou ri, pou l fè sa l vle, pe enpòt. Men, yo pa konn jwe ak lanmò. E yon moun ki te konn swiv Jimmy, nou konn di nou te konn renmen Jimmy, fòk nou te konn swiv tou, Jimmy pa t janm te konn lè gen moun, lè yo tande li gen yon moun ki mouri, li pa di, li pa t konn swete byen pou moun sa. Sèl sa m ka di, pa gen yon moun ki mouri pou moun ap rejwi nan lanmò l. Pe enpòt, pe enpòt. Ou wè m te di m pa t ap monte live? M pale avèk frè m avan, m pale avèk fanmi an avan. E paske nou pa gen konfimasyon. Jimmy mouri, Jimmy te toujou renmen. Jimmy mouri, li te toujou renmen nou. Li te renmen nou. So, ay, m pa konnen. M prale, m p ap ka rete. E m ap bay zanmi m nan fin fè rès bagay yo. E se li k ap ka di nou ki kote n ap jwenn mayo. M panse l ban nou Zelle deja. Tout moun ki Zelle pou mayo yo, n ap asire nou. Moun ki pou vle l Kanada, n ap fè nou jwenn li. Moun ki vle l Sendomeng, n ap fè nou jwenn li. E pou Ayiti an, frè a prale avèk mayo sa yo ki Ayiti. Men li. Ap gen nan nwa e blan. Ap gen nan nwa e blan. Sa fè ke si yon moun ta bezwen al nan antèman an Jimmy, si nou al repase live li yo, Li konnen li pral di konsa ke m poko mouri, m poko sesi. Li te di, gen yon bagay li te di, se lè m mouri m ap wè ki moun ki renmen m e pou moun ki rayi m yo. Ok? Men, Aujourd'hui nou ka wè ki moun ki renmen l, nou ka wè ki moun ki te rayi l, peu importe. E se sa sèlman m ka di nou, se sa sèlman m ka, kòm nou tout t ap mande, m pa gen anyen pou m pwouve, m pa gen anyen pou m di, m pa gen anyen pou m rakonte nou, m pa gen pou m ban nou istwa lanmò lan, m pa gen pou m rakonte whatever. Donk sèl sa m konnen m ka rakonte nou ke wi li mouri egzakteman li mouri. E m pa kwè ke m ta pran le plaisir pou m ap monte live. Pral met nimewo Zelle la nan ekran an. Yes. Al nan bagay ekran pou met nimewo Zelle la. Fòk ou fin fè, fòk ou, m pa konnen kòman pou fè pou mete nimewo Zelle lan. Bon, m mete l nan ekran. Ban m yon minit mezanmi, m pral mete Zelle la nan ekran pou li. Pou nou ka wè l. Colette. Wi. Ban m nimewo an ankò. 7 33, fè 1, mete 1. 1, gade. 1. 7 32. 7 32. 7 67. 56 71, 7 32 56 71 6 6 6 6 4. E mete Zelle, mete ekri Zelle anba. Mete Zelle sou kote. Kote, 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 espas. Sa ou menm ou egare tou, wi. Li p ap pran twòp zè. Ok. P ap pran. La. Pa mete l nan vizaj ou, cheri. Ok, toujou nan ekran an. Ok. Atann, li pati, wi. Oh, ou moute l twòp. Retounen. Ap retounen sou li, l ap bare. Oh, poko la. Oh, shit. Ah. Se paske gen bagay ki make tèks. Se pou sa li pati ki pa make tèks la. E la pou ekri. 7 32. 71.